Ok, ou menm ki ta renmen antre Etazini, ki pa gen sponsor, ok, ou pa gen moun ki pou sponsorize w, ann ale, ann ale sou sit sa. Wè, ok, men l anba, gade li make form.jotform.com. Ok? Donk se yon òganizasyon ki la pou ede anpil Ayisyen. Ann ale, ap desann anba nèt. Ok? Lè w fin antre sou sit la, ou desann anba nèt, men ou kapab li tout sa yo tou. Ok? Ou wè l di w anba an kreyòl la, li an kreyòl, li an anglè tou. Echape vyolans gang ak mank de opòtinite ekonomik ann Ayiti. Si ou se yon legliz, òganizasyon k ap ede refijye oswa konpayi k ap ba moun ki fèk vini yo ki serye, trè pwodiktif ak otorize pou travay imedyatman lè yo rive Ozetazini, tanpri rele nou nan nimewo sa oswa ekri yo nan imèl sa. Ok, n ap desann pi ba toujou. M pa bezwen li tout detay sa, nou menm n a gentan li yo. Ann al ranpli fòm nan. Nou desann anba nèt. Men avan menm, ban m ba nou ti esplikasyon, kisa li mande, kisa n ap gen bezwen. Ok, sa yo se an anglè, ann desann nan pati kreyòl la. Ok. Men kondisyon, nan pati kondisyon, li di nou, 1, ou dwe gen yon paspò ki valab. 2, kapab achte pwòp tikè ou pou vin Etazini. 3, pa kapab jwenn yon sponsor, fanmi oswa zanmi nan Etazini. 4, kapab ak pare pou ou travay pou ka reyalize otosifizans. Ok. M ap tou di nou sa tou. Sa vle di li enpòtan. On moun ou ta renmen jwenn sponsor, yo ka toujou sponsorize w. Men bat pou omwen ou gen yon zanmi, omwen ou gen yon fanmi, menm lè fanmi an a zanmi gen dwa pa ka fè l pou ou vre, li gen dwa pa gen ase mwayen pou l te fè l pou ou, men omwen ou ka jwenn yon ti kote pou desann. Sa li enpòtan. Fè kontak depi kounye a pou nou wè èske n ka jwenn yon moun ki kapab pran nou lè nou vini, menm jan w te pase pa Meksik sou fwontyè a. Ok? Pou jwenn yon moun ki kapab pran w, resevwa w. E vin jwenn tou, prepare w pou travay tou. N ale. Ann desann toujou. Kisa nou bezwen pou ranpli fòm sa? Premye paj paspò w la. 2, endike si w marye oswa selibatè. 3, adrès imèl ou. 4, nimewo telefòn ou ann Ayiti. 5, adrès ak ki vil ou abite ann Ayiti. Brèf. 6, brèf rezime edikasyon ou ak konpetans ou, si ou vle. Ok, li pa obligatwa. 7, brèf deklarasyon sou fason vyolans gang ak mank opòtinite ekonomik afekte lavi ou ann Ayiti. Ok. Kisa w pral rive apre ou fin soumèt enfòmasyon pou nou ka sponsor ou yo ba nou? Ok. Premyèman, ADMEC Corp. Inc. Pa mande w okenn lajan, pa fè okenn pwomès oswa ofri w okenn rezilta garanti pou konekte w ak yon sponsor Ozetazini. Ann ale. W ap resevwa yon imèl konfimasyon, thank you. Mèsi, ki vle di nou resevwa tout enfòmasyon ou yo. 2, lè nou jwenn sponsor, nou pral chwazi pami gwoup aplikan ki te ranpli fòmilè ki anba la a. Apre sa, n ap kontakte chak aplikan pou fè yo konnen ke n ap ba yo sponsor. Sa li enpòtan anpil. E sa fè, yon moun ki gen konesans, sa vle di ou gen, bon, anpil jèn Ayiti gen plizyè pwofesyon, yo sèlman pa ka jwenn travay. Men lè ou gen yon bon nivo detid, epi ou gen plizyè pwofesyon diferan, sa, ou se yon moun ki deja prèske, m ka di, a 90%, ou kalifye. Sa vle di tri yo pral triye nan kategori moun yo pou yo chwazi pou yo pran. 1, fòk ou gen yon nivo detid avanse. 2, ou gen 2 ou 3 pwofesyon. Menm lè ou pa gen 2, 3, men omwen fò w gen yon bon pwofesyon ou konnen ou ka fè kòb lòt bò a. Ok? E twazyèm bagay la, si ou gen ti anglè sou ou, l bon nèt. Ok? Ann avanse. Nou pral, ok, nou pral ranpli nan 3.